Èske w konn yon sig ki rele RAE, RAE, Real Academia Española? Tout peyi ki pale espanyòl nan mond lan dwe respekte prensip RAE la. Ebyen se konsa tou, chak peyi sa yo tankou Chili, Repiblik Dominikèn, Ekwatè, Kolonbi, tout lòt peyi ki pale espanyòl yo dwe respekte l. Se konsa tou, yo menm yo gen pwòp diksyonè pa yo, pwòp mo pa yo menm ke yo menm se yo menm ki konnen l, se yo menm ki kreye l, e se yo menm ki konn definisyon l. Kòm se Chili m ap viv, m pral ban nou definisyon anpil mo ke chilyen yo menm yo itilize nan lang espanyòl pa yo a. Ebyen m ap envite w silvouplè si w potko fè sa, al abòne nou, peze ti klòch la pou w kapab toujou okouran chak lè m lage yon videyo. Ann ale! Nimewo 1, Al tiro. Chilyen an pa janm itilize palabra al instante oswa enseguida. Nimewo 2, Cachai. Chilyen an pa janm itilize me entiendes o me comprendes. Nimewo 3, Chilyen yo pa janm di sí pues, yo toujou di sí po. Nimewo 4, Chilyen pa fasil itilize estar borracho, sino está arriba de la pelota. Nimewo 5, Chilyen pa fasil di están sumamente ebrios, sino se quedaron raja. Nimewo 6, Chilyen pa fasil itilize andar con resaca, sino está con la caña. Nimewo 7, Chilyen pa di está filosofando o meditando profundamente, sino está yendo en lo profundo. Nimewo 8, Chilyen yo pa di partieron corriendo apurados, sino apretaron el cachete. Nimewo 9, Chilyen pa fasil itilize abreviar ou condensar, sino hay que hacerla corta. Nimewo 10, Chilyen pa fasil itilize estoy sin dinero, sino ando pato. E m pral ban nou 50 mo ke chilyen yo menm yo itilize. Pa bliye, abòne, peze ti klòch la pou w kapab toujou okouran. 50 mo sa yo m pral divize l avèk 5 videyo, ki vle di chak lè m lage yon videyo pou w kapab jwenn 50 mo sa yo, ou menm pou w kapab okouran.